yeah, m kwè nou salye tout moun k ap gade videyo sa la, paske m panse nou tout Ayisyen, nou tout nèg ki la, tout nèg gen papye, yo gen paspò nan men yo, epi, bon, chèf yo pran nou, yo mete nou la, yo fèmen nou yon kote, epi yo pa vle lage nou. Bon, montre seri timoun ki gen mwa, yo pa konn kote yo sòti, yo pa gen fanmi nan tè a. Bon, e touteni nou oblije rete paske nou pa ka sipòte pakèt chalè ap touye nou, nou pa jwenn manje, nou pa ka manje. Se pa paske si n di nou pa ba nou manje, yo ba nou sa yo ba nou an, nou pa ka manje l, nou pa ka manje l. Yo pa ba nou dlo, vye dlo cho y ap ba nou, yo fèmen nou yon kote e yo pa deside lage nou e yo pa deside voye nou al Ayiti. Gen moun ki gen 3 mwa la, gen gen semèn. Bon, e mwen, misye li gen yon semèn, gen mwa, gen timoun ki malad, yo pa, gen k ap trepase, men gen youn atè a, yo kouri dèyè l, epi li tonbe, nenpòt 4 dan nan bouch li rache, e li, yo koud li, li pa janm ka bwè, menm dlo l pa ka bwè. Nou rele yo pou yo mennen l lopital, yo pa deside. Yo di nou n a fè sa nou vle avè l. E yo nou menm. Pandan w fin pale a, kounye a fè videyo tout moun. E nou menm, nou pa wè kisa pou nou fè e yo pa deside lage nou. M pral moutre nou kòman nou Ayisyen. Sa se yon ti gwoup ki rete la. Sa se yon pakèt ti gwoup. Se pa nou tout ki la. Men m ap moutre nou men. Gade pou nou wè. Se pa pou la paske m panse gen anpil moun ki rekonèt mwen. E mwen m rete Venezuela. M panse tout moun rekonèt mwen. Se pa manti m ap fè. Gade pou nou wè. Men, gade. N ap wè. N ap wè. Men, gade pou nou wè. Men tout Ayisyen ki la. Men ni. Men ni. Men, gade, gade pou nou wè. M pral moutre nou nèg ki pi mal la. Men yon ti piti, sa li gen yon semèn la, yo pran l, yo pa deside voye l ale, yo di sou yon mwa. Men youn, tout nèg sa yo, pi fò gen papye ladan yo. E yo pa deside lage yo, e yo pa deside lage nou, e nou pa konn kisa y ap fè avè nou, paske yo mete nou la, yo pa di nou pou kilè nou la. Men youn, sa a li menm li prèske mouri atè a. E l pa janm manje, l pa ka manje, e l pa janm manje, e yo pa janm vle pran l pou yo mennen l lopital. Men, m panse nou ka wè, e, m panse, men, yo, e fèmen, yo fèmen nou, men la, men lame a tou pre nou, e yo vin ba nou presyon ankò, yo fè nou konnen si nou kraze pòt la pou nou sòti, e, nou p ap pase byen, bagay la p ap ka bon pou nou, e si nou sòti, bon, yo gentan di nou, si nou sòti, nou kraze kle a, nou sòti, paske nou etenn take pou nou kraze kle a pou nou sòti, paske yo pa deside, paske se lajan yo bezwen pou nou ba yo a, nou pa gen kantite kòb sa a. Alò m pa ka di nou tout, mwen menm m gen kòb pou m ale, men yo pa deside kounye a. Yo di nou yo pa konn sa pou yo fè avè nou. Yo kite nou atè a la, bon. Nou vle pou nou fè nouvèl la pase, pase men tout ti mesye yo. Lendi yo di machin p ap ka pote, pa gen okenn machin k ap ka pote Ayisyen. Men gade pou nou wè. Gade pou nou wè. Men yon ti piti, sa yo pran nan 11 aswa, men ni. Gad mizè l ap pase. Li poko menm gen 14 an. Li poko menm gen 14 an. Men ni, men yon lòt, sa m prèske mouri. E yo gen semèn atè a. Nou oblije ret touteni. Alò li pa bon, nou pa ta dwe fè l konsa. Men nou oblije rete paske nou pa ka sipòte avèk chalè a. Ok, mèsi, m ta renmen ou ta fè nouvèl la pase pou nou. Silvouplè, li ta tonbe nan zòrèy vòlè k rele Ariel la tou. Ariel Henry a, paske chat sa m pa konn kisa l ap fè. Bonswa. M ap salye tout moun ki pral tande vòj sa. Spesyalman Ayisyen k ap viv Sendomeng yo. Moun Wanament, m ap voye yon gwo salitasyon spesyal pou nou. Lan non Viv Ansanm. Bsap, anpil respè paske se nou m wè k kanpe bò kot pèp la. M ap swiv yon bagay, m wè pandan fatra Sendomeng nan Abinadèl dèyè masakre pèp la ok gen ayisyen ki gentan ap pase pil mizè Sendomeng m wè leta poko janm di anyen m panse m panse m tap gentan wè plizyè inite nan lapolis la sou fontyè a ok kap veye pou pèp la m poko jwenn sa pwoblèm ayisyen Se pou tout ayisyen. Ok. Lè w pale de bandi, pwoblèm bandi, se pwoblèm lame, pwoblèm lapolis. Men, pwoblèm Ayiti, se pwoblèm tout ayisyen, se pwoblèm nou tout. La, pi gen yon moun pral di, ok, gen nèg legal, gen nèg ilegal. Se Ayiti k an danje. M pa konn si nou wè sa k ap rive sou nou an non. Leta, pran responsablite w. Ou wè, si se nou menm ou kite pou responsablite, responsablite peyi a, viv ansanm, ou wè Abinader, pito l priye Bondye pou sa pa janm fèt. Ou wè y ap plenyen pou yon kanal, e 5 k ap fèt. Depi se nou menm viv ansanm ki foure bouch nan koze a 5 kanal k ap fèt. Ou wè l ap plenyen pou youn wi, 5 k ap fèt. Epi n ap moutre l sa k moun. Epi nou menm nou gentan prè. Sa k fè n poko janm di anyen nan dosye a, se pou moun pa al di se bagay gang k ap regle, se bagay bandi k ap regle. Paske ou konnen nou menm nou gentan gen zam ilegal nan men nou deja, nou konn kijan peyi a ye, e pa tout Ayisyen k ap gen kapasite ki pou konprann lè n ap pale. E sa k fè n potko di anyen. E pa sèl voice pa m n ap jwenn non. Gen plizyè lòt voice nou pral jwenn, nou pral jwenn ankò. Viv ansanm. Moun k ap viv Ayiti yo, moun k ap viv Etazini, Lafrans, kèlkeswa peyi a, ki gen moun Sendomeng, kòmanse rele yo. Paske gen detwa videyo k rive sou mwen la, videyo sa yo m pa fin konprann jan yo ye. Leta, depi w pa pran responsablite w, nou menm lè n pran l, pa vin dèyè kanp anfas nou non. Polis nasyonal, nou tout se frè, nou tout se pitit sòèt, nou lan menm panye. Se Ayiti k an danje la. Se Ayiti k an danje la. Pran responsablite nou. Si n pa pran responsablite nou, nou wè se Viv Ansanm ki pran responsablite a. Nou wè se Izo ki lan kwen an. Nou wè se Krisla k lan kwen an. Nou wè se Vitelòm, se Babekyou k lan kwen an. Pa vin dèyè kanp anfas nou pou n pral vin dèyè bare pou n di n pral arete bandi non. L ap pi mal, l ap pi mal pou peyi a. Paske l ap tou gon gè sivil epi piti k ap pase anba. E mwen menm, m pa, m pa ta renmen pase anba. M ap defann tèt mwen pou m pa pase anba. Ok. Voice sa m p ap fè l twò long, paske e pa sèl pa m nan n ap jwenn. N ap jwenn plizyè. Moun Wanament, ou mèt konte sou nou. Moun Wanament, konte sou Viv Ansanm. Moun Wanament, konte sou 5 segond. Epi lòt mesaj m ap fè pase, moun k ap frekante wout sid la, nou mèt pase Matisan kè sote. Yeah, pase Matisan alèz. Pa gen moun ki pral e menm jan sa ye a. Ou wè Matisan tèt frèt la pa gen moun k ap detounen kamyon, ok, pa gen moun k ap fouye moun. Depi lè n chwazi met tèt nou ansanm, nou fè lapè a. Sa vle di, e m ap mwen ba nou plis garanti, nou mèt pase Matisan alèz. Ok. Moun ki lan zòn nò a, nou mèt pase Sous Matla, Minotri, zòn sa yo alèz. Nou mèt pase zòn sa yo alèz. Wè. E lan tout peyi a pou m ta di nou nou mèt pase alèz wi. Se paske se pa sèl vòz pa m nou pral tande, m di nou sa. Tout moun pral pale. Moun ki pou pale. Moun ki wè peyi a an danje yo. Paske gen moun e bwa yo gen lan je yo, yo pa wè anyen non. Nou mèt pase alèz. Pa gen moun k ap fouye nou, pa gen moun k ap bagay. Pa gen moun ki te konn fouye nou deja non. Paske zòn nò a, zòn sid la bagay, tout bagay tèt glas. Okenn te pran desizyon, te gen ti dezòd ki te konn ap fèt, bay, moun ki te konn ap fè dezòd sa yo, nou rezoud pwoblèm yo. Ok, nou rezoud pwoblèm yo paske ou konnen gen de dezòd ki fèt, se leta ki fè l. Tout sa k fèt. Yeah, tout sa k fèt. E kòm se yon timoun piti ki pa gen lespri, epi granmoun voye l al achte. Oubyen granmoun di l, pandan granmoun nan nan zen, a lòt granmoun parèy li, li di ou menm pa pale a tèl moun, pa pale a vwazin sa. Epi timoun nan pa konn poukisa granmoun nan di l sa non. Bonswa. M ap.